Bonjou, bonswa, salut, bonswa tout moun. Jodi a m santi m kontan pou m la avèk nou, pou m lage ti videyo sa tou. Ok guys, sa ke m ap di, avan videyo sa kòmanse, pa bliye abòne si w poko abòne. Men si w gentan abòne, ou pa bezwen abòne ankò paske ou deja abòne pou tout videyo yo, ok? Epi lè w, si w bezwen abòne, lè w ap abòne, peze ti klòch la lè w fin abòne. W ap fin abòne, epi w ap peze ti klòch la. Epi w ap like chak videyo ke m lage. W ap kòmante chak videyo m lage e w ap pataje yo pou mwen, silvouplè, ak zanmi w, sou stati WhatsApp ou, sou Instagram, sou Facebook. Pataje videyo m yo pou mwen, silvouplè. Nou kapab wè cheve m, m toujou gen menm cheve a, koz menm penyen m pa anvi penyen yo, koz ou konnen akoz de kowonaviris la, moun pa ka sòti pou al nan estidyo, nou oblije rete lakay, zong pa fèt, bon. Ok mes amours, videyo jodi a se yon jwèt kote m ap chwazi yon atis. M ap chwazi plizyè, men chak atis m ap pran, m ap di swa se pou lavi, oubyen pou lanwi, oubyen m pa bezwen atis sa menm. Ok? M ap mande nou sipò nou sou Instagram. Ay follow m sou Instagram, sou Facebook, ay sou paj Facebook mwen. N ap wè lè m lage yon kesyon, lè m di pou nou reponn kesyon ak, pou nou poze m kesyon nou vle sou Instagram menm jan. Epi tou, sou TikTok ankò, ou ka ay follow m sou TikTok. Ban m ti kè a, paske n ap wè videyo yo, mes amours. Ah, kounye a, an nou pati pou videyo a. An nou pati avèk atis nimewo 1 an. M deja esplike nou kòman jwèt la ye. Ki vle di se yon jwèt. Jwèt rete jwèt, mes amours. Nou pa bezwen pran bagay la pou nou fè anpil bagay ak li. Dayè, anpil youtubez fè sa e nou konnen tou. Ok? Nou konnen, moun ki abitye gade lòt youtubez yo, y ap konnen. Moun ki poko gade, swiv jan m ap fè jwèt la. Èske m t ap renmen atis yo pou lavi oubyen pou lanwi? Ok? Ok, guys. M pa pran anpil atis, m te gentan ekri yo nan kaye, non yo nan kaye. Ok? M pa pran anpil atis. M te gentan ekri non yo nan kaye. Ok? Apèn m ka pran, wè, yo pa anpil. M a ekri tout non atis yo. Premye atis, si m t ap pran pou lavi, oubyen m t ap pran pou lanwi, oubyen m pa t ap pran menm, se Wendy. Èske m ap pran Wendy pou lavi, oubyen pou lanwi, oubyen m pa t ap pran menm? Non. M pa t ap pran Wendy menm. M renmen Wendy anpil, men tankou pou lavi oubyen pou lanwi. Ok, m renmen anpil. Se yon atis m renmen anpil, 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 anpil. Nan tout atis yo, ayisyen yo, m prefere Wendy. Depi lontan. Sa k fè m renmen Wendy, se ti mizik kote li di lanmou chen ak chat la. M renmen mizik sa. Mizik sa k fè m premye renmen Wendy anpil, anpil, anpil. Ake Senyè ede m. But m pa t ap pran Wendy ni pou lavi, ni pou lanwi. Ok, guys? Dezyèm atis, èske w t ap pran li pou lavi oubyen w t ap pran li pou lanwi oubyen w pa t ap pran li menm? Roody Roodboy, èske m t ap pran li pou lavi oubyen pou lanwi? Ban m wè, ban m imajine pou m wè si m t ap pran Roody Roodboy pou lavi oubyen pou lanwi. Ok, m t ap pran Roody Roodboy pou lanwi. Pou lanwi. M t ap pran Roody Roodboy pou lanwi. Ok. Kenny. Èske w t ap pran Kenny pou lavi oubyen pou lanwi oubyen w pa t ap pran li menm? M pa t ap pran Kenny menm. M renmen atis la, sèt, men m pa t ap pran li ni pou lavi ni pou lanwi. Paske Kenny, on jan gwo, m pa renmen moun ki gwo. Ok, m pa renmen moun ki tankou nan gwosè. M pa renmen moun ki gwo menm, guys. M pa konn sa k fè sa. Ok? M pa bezwen tout detay. Men m pa twò renmen moun ki gwo. M pa t ap renmen Kenny. M pa t ap renmen Kenny menm menm. Ni pou lavi, ni pou lanwi. Men se yon atis m renmen anpil. Ok, m renmen atis la, men m pa t ap renmen l pou lavi, m pa t ap renmen l pou lanwi. Nou gen avèk nou Trouble Boy. Èske w t ap renmen pou lavi oubyen pou lanwi, Trouble Boy? M t ap pran Trouble Boy pou lanwi. M t ap pran l pou lanwi. Nou gon lòt atis avèk nou ankò. Èske m t ap pran l? Anpil moun renmen atis sa. Èske m t ap pran atis sa pou lavi? Wè m ap lonmen non atis la, m ap, waw, m mozanj. Pou lanwi oubyen èske m t ap pran l pou lanwi oubyen m t ap pran l pou lavi oubyen m pa t ap bezwen l menm? Flav, èske m t ap pran l pou lanwi oubyen m pa t ap bezwen l menm? M t ap pran Flav pou lavi. M t ap pran Flav pou lavi, guys. Pou lavi. Ok, paske Flav, oh, oh. M t ap pran Flav pou lavi, guys. M renmen wè l anpil, anpil. M t ap pran l pou lavi, guys. Pou lavi. Flav pou lavi. Kadilak, èske w t ap pran Kadilak pou lavi oubyen w t ap pran Kadilak pou lanwi, ou pa t ap bezwen Kadilak menm? My God. M t ap pran Kadilak pou lavi, guys. M t ap pran Kadilak pou lavi, guys. Pou lavi. Ey, èske w t ap pran J Perry pou lavi oubyen pou lanwi? Bon, m renmen moun wouj anpil, m renmen J Perry anpil, men, ban m wè. M t ap pran J Perry pou lanwi, guys. Pou lanwi. Yon moman. Hi! M wè konbyen moun ki rete la? Èske w t ap pran Baky pou lavi oubyen pou lanwi? Pou lavi oubyen pou lanwi? Baky Popilè, èske w t ap pran l pou lavi oubyen pou lanwi? Guys, m t ap pran Baky pou lavi, paske Baky se yon bèl ti gason, guys. Byen kanpe, hein, ou konprann? Ok, guys, videyo a pa t ap long, se yon ti videyo konsa m t ap lage pou nou, guys. Si nou renmen videyo sa, pa bliye ba videyo a yon like. E si nou renmen videyo a ankò, pa bliye pataje, kòmante anba videyo a. Di kisa, kiyès nan moun sa yo, si se te ou menm ki te nan plas mwen, ou t ap pran pou lanwi, ou t ap pran pou lavi, paske mwen m chwazi pa m yo, ou menm vin chwazi pa w yo. Ok, mèsi ak tout moun ki abòne avèk chanèl la, mèsi pou tout moun ki sipòte m avèk chanèl la, moun ki toujou prè pou yo pataje chanèl la pou mwen, pataje videyo m yo pou mwen. Oh my God, m di chanèl la, videyo yo pou mwen. E gen anpil moun tankou ki pataje videyo m yo sou stati yo epi yo fè screenshot yo voye pou mwen sou Instagram. M di moun sa yo mèsi anpil e lè Bondye fè m rive a 1000 abòne moun sa yo, menm lè nou ta fè yon chanèl YouTube, pa bliye depi nou bezwen èd an m ap jwenn li guys. M ap mande Bondye pou m rive a plis abòne pou m kapab, ok, m ka remèsye nou anpil. Oh my God. Non, e a sa m t ap di. Ok, lè m rive a 1000 abòne, m ap pran le soin pou m ekri non tout moun ki konn fè screenshot yo pou mwen, e tout moun ki konn ede m ki di m sa, m ap pran le soin pou m remèsye tout moun sa yo e m ap mete foto yo sou chanèl la epi pou m ap remèsye moun sa yo. Ok, ou menm ki fè sa pou mwen, m pa konnen, ou pa di m, m remèsye w anpil, ok cheri, ok? Wi ou menm, m remèsye w anpil e se akoz de nou, kouraj nou, fòs nou ki fè m ap pike pi devan, se nou ki ban m anpil kouraj. Pafwa, a chak fwa m vle tonbe, tankou pou m di, ah, m pa fè videyo ankò. Men nou toujou la, tankou gade m gade m wè nou la, nou, m wè m gen yon grenn abòne ki ogmante. Lè sa m di, waw, m pa ka fè bak. Ok? M di m pa ka fè bak, paske si n ap ede m, mwen menm ki mèt a afè a, m dwe sipòte tèt an m tou, ok? Se nou ki ban m rezon pou m kontinye fè videyo yo. E m di nou mèsi anpil, m ap pote plis bagay pou nou. nou ka konnen ke m pa gen moun lakay mwen, mwen ansanm avèk yon gran frè m ki nan kay. Gran frè m nan toujou ap travay, guys. Ok? M ap montre nou. Nou wè, menm lè ke li pa, li travay nan lari, men travay kote li ye a, yo toujou fè li travay nan laptop lakay li, epi, guys, li pa yon moun ki renmen piblik. Kèk pafwa m anvi fè prank sou li, men m pè paske li pa renmen piblik, li ka fache avè m, e m p ap menm ka poste videyo a, m ka fè prank lan sou li pou granmesi. Ki vle di m poko gen moun pou m fè prank, m gen kouzin mwen k ap vini, ki ap vin jwenn mwen, li poko vini. E guys, trè byento nan jou yo la, swa demen si Dye vle, m ap lage yon videyo, m ap di nou ki kote m ye, ki kote m ap viv, kilè m ap pral etidye, e m ap esplike nou anpil bagay de mwen. Se pou sa m ap mande nou pou nou kapab abòne avèk chanèl la, like videyo m yo, pataje yo, epi kòmante videyo a mwen, mes amours, nou p ap regrèt. M di nou mèsi. E m pran le swen pou m remèsye tout fanmi mwen ki abòne avèk chanèl la pou mwen tou, e tout sa k te konn ede m sipòte chanèl la. M di nou mèsi anpil, anpil. Ke Bondye kapab beni nou, guys. Bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo, mes amours. Men kijan m te abiye, guys. Se konsa, m te mete yon ti jip ki preske al ak ti mayo a. E m mete ti chèn. Ou konnen, w ap fè videyo nan moman kowona, ou pa sòti. Ou ka mete ti afè w, ok? Se videyo w ap fè. M pa renmen parèt nan kamera nenpòt jan, ok? N ap wè nan yon lòt videyo, mes amours. Bye!